Ye, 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 sa gen la, Zidji de Riles nan kay la. M salye tout moun nèt, nèt, nèt an jeneral. Ok. Fantom, papa rap la di yon bagay, Zidji de Riles pa dakò menm, menm, menm. Li di Pico Click se gwoup ki fè pi gwo hit nan rap kreyòl la. Non, e pa vre. Pi gwo hit rap kreyòl se NGS Non Chef. Ok? NGS Non Chef te gen Dirozi Blezon, Max Lay ladan. Dezyèm pi gwo hit rap kreyòl se Pick Up Click N ap Flo pou lari a featuring Fantom. Ok? Twazyèm pi gwo hit rap kreyòl se Haitian Vibe. Di pwen pa m. Tout sa m fè yo toujou kont mwen. Ok? On moun ou pa dakò bwè pwazon. Zidji de Riles kanpe dèyè l. Epi nèg k ap fè hit dan. Ou pa dakò? Bwè pwazon. Yo, anpil moun ki pa konnen anyen de rap kreyòl, yo jis fanatik, y ap tande rap apre 12 janvye, y ap tande rap apre lanmò nèg barikad epi y ap pale de rap. Rap pa konsa. Anpil moun pran men nou, chache enfòme pou n pale de rap, ok? Fantom, papa rap la, onorab anpil respè pou ou, ok? Men e pa sa l ye. Se Haitian Vibe twazyèm, Pico Click dezyèm, NGS premye. Yeah, yeah, Zidji de Riles my nigga.